Bon, pou ki rezon de nos jours, anpil jèn ki marye de nos jours, apre yon sèten tan, yo call it quit and yo divòse? Pou ki rezon? Vwala la rezon. Vwala la rezon. De nos jours, sa k vin pwoblèm? Men pwoblèm ki vin poze. De nos jours, gen anpil nèg marye ki bay fanm deyò bokou plis enpòtans ke yo bay madanm yo li. E de nos jours, gen de fanm marye ki respekte nèg deyò bokou plis ke yo respekte mari yo. Jan de pwoblèm sa yo, yo vin poze paske ou mare a moun nan, ou wè moun nan chak jou devan ou, you just take it for granted. It's like ke moun nan la, ou panse ke ok, m gentan genyen moun nan, moun nan e pa m li ye kounya, ou konprann mwen, apre 2, 3, 4 an marye, ok, m ka relax al chache yon lòt fanm paske ah, pa ka janm vire tounen monchè, menm bouboun nan, ah monchè, banm pran bagay nèf monchè, ki bagay sa menm, ou menm vire tounen menm nèg la monchè, non. Non, mesye. Konprann? Ou gen dwa gen 10 an, 15, 20 an avè yon fanm, epi fanm nan toujou dous pou ou. Ou gen dwa gen 15 an, 20 an avè yon fanm, oubyen yon nèg, ou menm yon fanm ou avè yon nèg, nèg la toujou dous pou ou. Sa depan kòman ou menm ou jere sitiyasyon an. M toujou di yon moun, lanmou, lanmou, relasyon se menm jan ke lè w ap fè manje. Se sa k fè ke m renmen, I love cooking. Koz lanmou se menm jan. Se m ap di nou, Lè w ap fè manje, ou konn tout sa ki engredyan ke w bezwen met ladan yo pou toujou manje a toujou bon. Chak lè moun nan ap manje, pa konn tande yon moun di, ah, madanm sa fè bon manje, m renmen manje manje l. Li di moun sa gen la fè 10 an ap manje manje kay madanm sa paske madanm nan fè, li fè bon manje. Paske madanm nan toujou mete konn ki jan de epis pou l mete nan manje l, konn ki jan de fason pou l sizonnen l. Se menm jan avèk lanmou, relasyon. Lè w an relasyon, ou fèt pou toujou ap update relasyon, ou fèt pou toujou ap mete des epis ki osi bon pou ka kenbe relasyon ou. Se sa k fè moun renmen. Ou pa ka nan yon relasyon, jodi a ou gen madanm ou, fò w toujou kenbe madanm ou kontan. Toujou fè de ti choz, de ti trik pou fè l kontan. Nan relasyon, toujou fè lanmou enpe patou. Toujou fè lanmou avè l kòmsi w te de timoun piti. Piga w vire tounen se sou kabann nan kouche non. W al nan sine a la, w ap gad tele, w ap gad men, men m toujou di m pa voye n al fè, si yo kenbe nou konn di mwen ki te di n. Men w al nan sine a, madanm ou la, konprann mwen, konprann mwen, chita nan ban dèyè a, si pa gen moun k ap gade la, tonbe ba l, konprann, tonbe fè bon ti lanmou avè l la, epi you know what, pran men ou, foure men w nan devan l, epi tonbe karese madanm ou la pou la, fè kè l kontan, ba l ti lanmou, ou rive la nan pak la avè l la, konprann mwen, woo, konprann, fè bèl ti lanmou avè l, fè kè l kontan. Tout kote w rive, spice it up, spice it up, fè lanmou tout kote, elevatè, nan machin, tout kote, anba limyè wouj, sou highway, nan dlo, tout kote ou jwenn, spice it up. Konprann? Men se sa l gen. Ke di w toujou kenbe, konprann, feeling lanmou an toujou bon. Men lè moun nan pran, men e nou menm medam tou, you have to spice it up. Ou pa ka ap dòmi ou mennen yon ekip bann gwo vye moumou sou ou, pòtre moun, sa k gen la a menn? Ou pòtre, pòtre, non, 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 non. W ap dòmi, spice it up. Yo vann bèl ti rad, gen bèl ti dlo k fè kò santi bon, santi bon, met bèl ti kilòt ou sou ou, kouche bò mari w. Konprann, fè 20 tan ap kouche avèk bèl ti bagay sou ou, mete kò w byen santi bon, mari w ap toujou anvi w. Konprann mwen, l ap toujou anvi w, l ap toujou anvi w, menm lè l vagabon, paske ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka chanje vagabon. Konprann mwen, ou p ap janm ka chanje vagabon. Men mwen di nou, si nou relasyon, si mari w renmen w, ou bezwen relasyon w kenbe djanm, se konsa w fonksyone. Konsa w fonksyone. Madanm ou gen dwa vini la, mari w gen dwa vini la, madanm ou soti l al travay, ou nan kay la avè li, epi ou fè yon kòmann flè pou li, ou pa menm bezwen pote flè a non, lè tande kling kling! Ou tande lè yo ouvè li di, oh, yon admiratè, e ou mete yon ti sin ladan l pou l ka konnen se ou. Lè l di, oh cheri m jwenn yon flè de yon admiratè, ou di non cheri se mwen ki te voye l, li di oh kè l kontan. Mari w nan travay, se konsa l ye. Spice love fè bagay la bon. Konprann mwen? Vire tounen w tande jèn marye ap divòse, mwen di se single. Non! Mwen, I'm single. Konprann? But I'm ready to mingle. But hey! M pa pral pran nenpòt boul malatchong deyò a m lage nan deng mwen. Jan kè m kontan la, m ap viv kè kontan. Kounye a m pral pran yon boul malatchong la lage nan deng mwen la anvan. Men vire tounen k ap di m 04 40 pa asiste tiraj, 03 30 05 27. Non, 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 non. M pa pran boul malatchong. Konprann? Men jan m ye a kè m kontan, konprann, kè m deja kontan. Konprann? M pou kont mwen, kè m toujou kontan. M fè manje m pou kont mwen, m kenbe ti kay mwen byen clean, m travay, m satisfè tèt mwen, konprann mwen, hey! Konprann? Si m jwenn yon moun, m pa bezwen moun vin mwens sa m ap fè a. M bezwen moun vin ajoute pa l la pa m nan pou n avanse pi devan. Se konsa fonksyone. Konprann? M pa bezwen moun ki pral vin di m la, konprann mwen cheri, m di tout moun gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè w renmen yon moun, ou ka ede moun nan travèse. Men pa konsisman, piga w ba pwoblèm nan priyorite. M pa janm ba pwoblèm priyorite. M se yon nèg m pa janm plenyen pou bil, m pa janm plenyen pou lajan, konprann mwen. Non, non, non. M pa konseye, konprann mwen. M se yon nèg m panse pozitif, m ap move on. M panse bil lajan fèt, bil la vini, l ap peye. Depi m ap travay, l ap peye. Who cares men m pa gen 2 milyon sere. What? Valè moun k ap sere lajan, ou sere l pou moun lè w mouri. Konprann mwen, men viv an amoni. M viv trè byen. Jodi a, lide m di m manje yon pla 120 pyas, m genyen l nan pòch mwen, m fè tèt mwen plezi. Paske m travay di, fò m fè tèt mwen plezi. Lide m di m achte sa, m fè m plezi. Konprann mwen? Tou ke m ap fè plezi a, m pa fè tèt mwen plezi non, m pa yon nèg ki selfish. Gen nan moun ki ozalantou mwen, m wè yon pòv nan lari a, m konn fè l plezi. M wè tèl moun fè l plezi. Se konsa benediksyon ap toujou vini de jou an jou. Konprann? Jan ke mwen di nou an, relasyon se ou k spice relasyon ou. Fò ou pou fè madanm ou, e ou k fè kè madanm ou kontan. Se ou k fè kè mari ou kontan. Pi gwo pou yon moun ou ap viv avèl gen 5 an, pou al kraze relasyon poutèt yon moun ou fèk jwenn ki pa vo lapèn. Konprann? Men lè ke w gen yon fwaye, ou gen madanm ou, ou gen pitit ou, se sa ki enpòtan. Men m leve chak jou la, m leve nan kabann la pou kont mwen. Si m te gen yon dam k ap dòmi bò kote m, kè m t ap kontan. Byen ke m p ap kite dam nan leve al fè manje koz I love doing it. Konprann? M p ap kite fanm nan leve al fè breakfast pou mwen koz I love doing it. But hey, anplis lè moun nan ap dòmi bò kote w la, ou santi, you know, si w gen yon pwoblèm nan lanwi, si w gen yon pwoblèm, gen yon moun ki ka pran telefòn nan rele 911. Konprann? Paske si w gen yon pwoblèm ou dòmi pou kont ou, ka ede. Pa gen moun ki ka rele pou ou, konprann mwen? M toujou di nou, renmen pou n avanse. Pa renmen avè moun k ap fè n kanpe nan wout. Pa renmen avè yon moun jodi a epi demen l pa fonksyone. Konprann mwen? Pa pèdi tan w, pa, don't waste your time. Ou gen dwa renmen avè yon nèg jodi a, ou gentan fè bagay avè l. Demen ou wè nèg la soti e li brigan oubyen fanm nan kontwolan, jete w. Paske ou pa bezwen okenn moun ap vin, lè m di kontwole a, pa yon moun k ap kontwole w, k ap di w fè. Paske ou gentan granmoun deja. Ou konn kòman ou te gentan ap viv, ou te gentan konnen w ap kontwole tèt ou. Ou pa bezwen okenn moun k ap vin dirèk ou, what to do, or ki, non, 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 non. Konprann? Mwen di nou, relasyon se menm jan ke lè w ap fè manje. Konprann? Ou ta toujou renmen lè w fè manje, yon manje yo gou, pou moun toujou manje l. Se sa menm jan avèk relasyon. Lè w nan relasyon, you spice it up. Konprann? You spice it up. Ou gon fi nan men w, ou gon bon nèg nan men w, konprann? Spice your relationship up. Pi gwa al pèdi nèg la kounye a pou al ranmase ranblè deyò, w ap fè vi w ap ranmase ranblè epi w regrèt ou te gon bon nèg ou fè tenten. Konprann? Men gen nèg ki bay de chans, m ba w yon sèl chans. M pa bay de chans. I give you only one chance. One chance only to get to know me. Konprann? That's the only chance I give. After that, if you mess it up, I don't give no chance. Why? Paske granmoun pa ba granmoun chans. Si w gentan granmoun deja ou konn kisa k bon, ou konn kisa k pa bon. M pa gen tan ap pèdi pou m di bon m ba w lòt chans. Ki chans m pral ba w la machè? Oh, shoot, man. M pa fòtine pou m pa, non, non, m pa bay chans. M pa, m pa, m pa, I don't know, man. Konprann mwen? M ba w yon chans la pou w avè m. Pou montre m vi w. M ap aprann konnen w, ap respekte w. Men depi w you messed up, w ap di m pa t janm renmen w, w ap di m m se yon nèg mwen toujou kenbe moun nan kè, w ap solve it. I don't mind, I don't care. Konprann? When you messed up, I forgive you, but hey, I don't, m pa bezwen pale avè w, m pa bezwen di absoliman anyen. Jan m di nou, kenbe relasyon nou pwòp, kenbe l klè, konprann mwen. Ba mari w, ba madanm ou plis valè. Konprann? Spice it up. Nan relasyon w, fè tout kalite sa w, fè tout kalite lanmou, tout kote, tout kwen, tout. Sou tab, sou kitchen, sou machin a lave, nan twalèt, kay vwazen, si w te ka monte sou tèt kay la, monte sou tèt kay la, ou te ka monte sou pye bwa a, monte bwa. Spice it up. Epi w ap wè jan ke w ap kontan. Jan ke w ap kontan. Pran ti vakans dèfwa avèk ti madanm ou tou, w ap wè. Jodi a lè w rive nan kay ou la, w fè madanm ou plezi. Yon jou ou nan yon chanm otèl, w ale w al fè yon wikenn nan otèl avè l. Li pa anyen menn. Li pa anyen, li pa anyen. Ou depanse yon dezan nan fè kè madanm ou kontan. Konprann mwen? Make bèl bubble bath pou li, lè l ap dòmi, mete flè tout atè a, tout nan. Fè bèl ti bagay. Konprann mwen? Bagay yo se konsa yo ye. Top of the line, baby. Top of the line, baby.